Sa k pase baz? Ou pale a fanm nan deja? Monchè, m gentan pale a fanm nan, tout bagay konkli nèt. Ou konn sa w pral fè mwen la? Lè n prèske rive bò kot fanm nan, w ap ban m kondi pito. Paske w wè fanm nan, se nèg ka machin, nèg k ap byen vire. Ou nèg k ap byen pase l bezwen. Se nèg sa yo fanm nan bezwen dò. Mwen menm bon, ki pwoblèm ki gen pou m ba w kondi sa pa gen pwoblèm nan sa? Men, ou konnen, depi m ap kondi, e dèyè wa ap ye. Epi non, a monchè, n ap jere bagay la monchè, an respè monchè, bon e blòd mwen, a monchè, Pipo, a, e ou k pa ban m, e ou k panse kòmsi se fake m ye papa, a monchè, ou konnen se yon respè m ye monchè. Nou prèske rive, nou prèske rive. Nou prèske rive la? Wi. Ok, talè. Ban m kanpe pou m ka pwòp, pou m ka ba ou, pou m ka ba w kondi. Ok, vini, ou mèt vini. Kèt. Fò m ta rele l kounya. Epi tou rele l monchè, sa pa anyen monchè. Di l mwen prèske rive. Baby. Ya cheri, m prèske rive wi. W ap wè m nan machin blan. Enben ok cheri, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. M ap vini. Ann ale monchè, derape. Oh, sa e pa li, sa e pa li? Li menm wi, li menm wi. Oh, enben. Ou konnen m pa konn nan faz ou a. Cheri, desann machin nan monchè. Sa m di kiyès sa? Sa w fache konsa cheri? Kiyès sa? Menm bonswa w pa di m. Kiyès sa? Yon ti nèg bò lakay la cheri m ap bay yon woulib. Lè m ap sot sa avè w la yon ti nèg bò lakay w ap bay woulib. A cheri se bò lakay la misye rete but n ap sot deyò a ansanm. M tou la m ap ba l woulib la pou m lage l deyò a. Yo m pa nan bagay sa m pa k ap sot sa avè w pran lòt moun met nan machin nan. Sa yon pwoblèm cheri? Fè l desann pou n ale. Epi l prale kote m pral avè w la la tou? M pa t sot deyò a m ap lage l. Talè de kiyès n ap pale la? A ou wè de ou madanm mwen ap pale menm. Ou pa wè de ou madanm mwen ap pale? Madam fon ti desann ou pa twò agrandi silvouplè pa twò agrandi. E Pipo de kiyès n ap pale la? De ou madanm mwen ap pale baz. Madam dezagrandi. Lè w ap bay moun woulib nan machin ou, li pale nenpòt jan l vle avèk mwen. Madam desann po kote w mete la mwen. Kote nèg pa konnen m la vin manyen m nan? Desann po kote w mete la mwen. Fè l desann tande. Pipo di fanm ou an desann zago l kote l mete l la. Zanmi bay sa vag non man. Zanmi m retire pye w kote w mete l la. Ey madam, ou konn yon bagay m ap di w, lè w pa konn ou pa agrandi w tande, pa agrandi w. E sa k fè yo toujou di rann sèvis bay chagren. Madam m ap pale! Yo toujou di rann sèvis bay chagren. Sa vle di ke misye ap vin chèche w, li just di m konsa pou m ba l kondi machin nan, pou w ka wè l gen machin, tout bagay. Ok, m ba l kondi machin nan, se tenten sa w ap fè, epi te fout zago nou atè. Mèd pou nou, m mete zago nou atè. Patizan met zago atè nan machin mwen m di. Ki istwa sa? Met zago atè nan machin mwen. Mwen vin fè vin fout fè zo a tou a a vin agrandi sou mwen la. Kounya lè w pete machin mwen ou vin dèyè. Zanmi m. Enben cheri. E la madam di men desann atè nan machin mwen tande. Desann nan machin mwen m di. Enben cheri ann desann non. Kòman cheri ann desann non m pa konprann sa w vin di m nan. Yo di w ann desann.